de la vie wi, man. On nèg pete je w, kòman l pral peye w sa? Donk, moto, sa a sanse pa egziste. Kòman nèg pral peye m li? Kòman nèg pral peye m li? Mwen menm, m pa gen pwoblèm politik sèlman non avè nèg yo. M gen pwoblèm jan nèg yo mennen peyi a. Jan nèg yo mennen peyi a, e gade kote n rive. Ann di, lè mwen menm avè Biwon kòmanse opozisyon, m wè w pale de dizan nèg gen, pa gen nèg ki gen dizan la. Si gen nèg ki gen dizan la, l rele Biwon, Rodiger Lestifao, e tan de lòt kanmarad ke Manno ou konnen, ki kòmanse batay sa. Men si pèp ayisyen te swiv nou, jodi a peyi a pa t ap tonbe la non. Se menm pawòl sa yo te konn ap pale pou destabilize nou. Men jodi a mwen menm, m ap goumen avèk nenpòt nèg, men kounye a la m ap mennen ankèt sou ou. Pou sa k rive m nan la pou l pa rive m ankò. Donk, si m byen konprann, Timothée, donk se a la suite de yon ansanm denfòmasyon, nèg yo ap pran kòb nan men prezidan an, nèg yo gen de bagay ou pa t panse yo t ap fè. Alò pou nèg ki achte kay Sendomeng nan, fò m di w li, li se André Michel. André Michel. Yeah. Misye gen kay Santo Domingo? Efektivman, monchè. L al a tout manman l, pitit li, al achte kay li. L al montre yo kay epi peye kach. Aprè l fin pran kòb la. Lè tout bagay ap diskite, misye ap di l pa t konnen si se Jovenel, alòske moun ki fè l pran kòb la fè l pa la Jovenel. Jodi a nèg pa kab fè sa. Donk lè w konn bagay sa yo, ou di w pa ka, ou pa ka, ou pa ka. Sa nou fè, nou pa kouri kite non. Wi, n ap mande esplikasyon. Nou fè yon premye lèt pou n di, vi avèk jan bagay la ye la, Viv Ayiti ap retire kò l nan sektè demokratik. Kounye a la, nou fè l sou fòm de presyon pou nèg vin ba nou eksplikasyon pa rapò a sa k ap di. Olye nèg vin bay eksplikasyon, le landemen, nèg vin bay konferans de près, o wi, Renold Dib se zanmi m. Kòman Renold Dib fè zanmi w epi l zanmi Jovenel? Enben, ann antann nou. E tankou m ta ka di w Dib se gason an, pouvwa a se Jovenel la se fanm ni, opozisyon an se fanm ni, kounye a tou 2 nèg yo ap batay paske Dib gon nèg li bay plis kòb kon lòt, oubyen plis afeksyon kon lòt. Dezyèm bagay, kalte motivasyon n te fè pou nèg kabrit la, pou n te anpeche l, pou te kraze tout bagay. Epi yon bon maten m tande nèg kabrit la e zanmi w. Kouman l fè zanmi w? Fritz William Michel. Kouman l fè zanmi w? Ou mennen nèg al pran bal epi aprè w ap vin di m entèl e zanmi w. Ou mennen nèg al pran prizon epi aprè sa w ap vin di m entèl e zanmi w. Kouman l fè zanmi w? Sa rete la. Men tou, m pral vin jwenn apre bagay sa a, m tande pa gen defeksyon k fèt nan sektè demokratik. Kòmsi ou pa respekte yon nèg tankou Manès ki sòti, ou pa respekte yon nèg tankou Kelly, ou pa respekte yon nèg tankou senatè Beauplan, ou pa respekte yon nèg tankou majistra Rony Colin, bon m p ap pale pou li, men ou pa respekte yon nèg tankou kòmsi ekip Viv Ayiti an, ki te fè pati, kòmsi tout moun sa yo minimize yo. Enben kounye a la, e pou yo te montre m 18 novanm lan, yo te gonfle ponyèt yo, pou yo te vin fè manifestasyon nan lari an, pou yo te vin di aplikasyon akò Ariel la. Se paske yo pa ka fè manifestasyon nan lari an, pou yo, yo pa ka gonfle fòs yo, ki fè Ariel di an nou pa vo anyen mete nou akote, pou moun dakò avè w. Yo pa reprezantan anyen ankò, yo te di 18 novanm y ap sòti nan lari a pou yo di fòk akò gwo fal la respekte. M di yo men pa gen pwoblèm, gonfle ponyèt nou, vin nan lari a, lè n ap vini, pa voye militan vin fè seremoni, pa voye militan vin trase vèvè, e nou k pou vini. T ap gon egzanp ki t ap trase pou nèg isi respekte moun. An kòmsi nou mete tout nèg sa yo nan prizon, jistis nou nan men nou, pouvwa nou nan men nou, tout bagay nou nan men nou, nou bliye yo. Donk èske sa vle di jodi a SDP an pa gen kapasite pou l ta konvoke? Ah monchè m p ap ba w manti. Pou moun al nan manifestasyon rele. M p ap ba w manti, lari a byen pare pou yo. Paske nèg sa yo, yo fin rich. Bon ki fè lè nèg yo fin fè sak lajan yo, yo vin, yo kòmsi yo vini yo dan lopozisyon. Kòman s fè, kòmsi m ta kab di w, tout lè mouvman t ap fèt pou libere prizonye politik yo, epi nou fè nou menm n ap fè mouvman pou n jete komisè gouvènman. N ap fè komis, nou pa konnen komisè gouvènman an t ap goumen pou limyè te fèt nan lanmò Jovenel la. Bon, si nou jete komisè gouvènman an, sèke nou anpeche jistis lan mache. Si nou di fòk minis jistis tonbe, nou te wè jan minis jistis lan te kanpe pou ta arete Ariel, ann antann nou. Nou pa vle limyè fèt nan lanmò Jovenel la tou. Nou konnen Timothée, ou menm, ou te gen pwoblèm avèk Jovenel Moïse. E, bon, lè m di pwoblèm nan, ou pa t renmen jan l ap mennen bak peyi a. Efektivman. Gon ansanm de bagay ou konn ap denonse. E, men, Jovenel vin mouri, Ariel vin premye minis. Ki pwoblèm ou gen avèk Ariel? Trè byen. M ap raple w nan akò Penn nan, Viv Ayiti te siyen l. Paske a vitès nou te wè Ti Claude t ap demare a, nou fè ee, paske yon prezidan pa ka fin mouri, menm si w gen nenpòt pwoblèm avèk Jovenel, epi aprè pou yon nèg ap di w tout est sous contrôle. Sa se pawòl koudeta li ye.